Se Mimi avèk Yves. Nou retounen ankò avèk yon lòt ti videyo pou ou. Tou nèf. Ti videyo tou piti, wi, li kout, wi. Sa pou yo fè? E nan videyo sa, e pa sèlman nan videyo sa, nan tout videyo n ap fè, nou toujou di, pa bliye abòne avèk chanèl la. So, ti bouton like la. Like oubyen? Like. Kòman? Oh, ti bouton renmen an, ti siy renmen an. Ti siy renmen, sa k fèt konsa. So, e ti siy renmen an, silvouplè, e pa bliye, peze l pou nou. Yon fwa w fin peze l, ou otomatikman e abòne avèk chanèl la. E kòm nou toujou di l, yon fwa w fin abòne, so, e w ap toujou kapab resevwa e notifikasyon jis pou kab gade e videyo sa yo ki toujou trè enteresan. E jis pou kab enjoy ou, pou voye kèk stress ale, pa vre? Yes. So, e jodi an nou pran ti tan jis pou nou e vin prezante nou, jis pou nou vin chita anfas fanatik yo e pou n ap fè ti pale, paske nou poste videyo e nou gen lontan nou pa parèt. Gen lontan nou pa wè figi nou. Men menm lè n te sot poste 2 videyo, lè n te sot al Florida, fèt manmi an, but nou poko janm chita pou nou gade kamera pou moun yo wè nou, pou nou pale avè yo. Yeah, paske. So, nou vle fè yo konnen ke nou la, nou vivan, e pa gen anyen pwoblèm nou gen. Gen moun ka di, oh, kot Yves avèk Mimi? Yves avèk Mimi gen nan pwoblèm, e gwo koze. Ou konprann? Au nom de Jésus. So, yeah, au nom de Jésus, tout bagay ok. So, e m gen enpresyon ke e fanatik yo, nou manke fanatik yo. Ou konprann? Yeah, yeah. So, e li enpòtan pou nou fè ti videyo sa pou nou poste l, ou konprann? E, babe, e sa k pase menm? Èske Yves a Mimi gen pwoblèm? Poukisa ke nou pa janm poste, hein? Nou just busy. Konnen chak moun gen yon bagay l ap regle, gen de lè nou pa gen menm lè, nou pa gen menm lè off, n ap, non, tout moun gen afè yo y ap regle. But nou vle pran YouTube la serye, so kounye a menm lè nou te pran yon ti break, nou pa t tèlman poste, nou konn poste chak semèn, 2 fwa pa semèn. Nou vle retounen ankò, nou vle di moun yo pa dekouraje, toujou pataje chanèl la, toujou abòne, toujou mete ti klòch la, nou la, n ap vini, n ap pote lòt videyo nouvo, nouvo, nouvo pou yo. Yeah, ankò, e Yves avèk Mimi, kòm nou konnen l deja, e nou la, e nou an sante, pa gen pwoblèm, e n ap byen pase, e Always. Ou konprann, n ap byen pase nan relasyon an, e ou konprann. So, m konnen gen fanatik ki renmen wè Mimi avèk Yves, e an menm tan tou, m renmen tande e ke nou renmen wè Yves avèk Mimi avèk Yves. So, e ankò pa bliye, e n ap toujou mete l, e pataje, e renmen videyo toujou, e toujou kòmante si l posib, ou konprann. E, yeah, e rezon k fè nou pa vrèman poste, se paske e nou gen aktivite nou n ap regle, ou konprann sa m ap di w. So, e m rete ke, e m kwè yon lè, e videyo an gen pou l priyorite, se sèl travay priyorite nou gen pou n fè. So, e I can't wait, m pa ka ret tann pou sa. Pou lè sa rive. Epi tou nou ta vle mande moun yo, ki tip de videyo nou ta renmen wè Mimi ak Yves fè? Si w gen yon ide pou nou, yo ta mete l nan kòmantè a, paske nou vle fè videyo ke moun yo vle gade. Nou pa vle fè l pou tèt nou sèlman. So, nou ta vle, si gen yon tip de videyo ou ta vle wè Mimi avèk Yves fè, please, ekri l nan kòmantè a. Ekri l pou nou, nou ta renmen tande w, paske opinyon matter, opinyon enpòtan, ide w yo enpòtan. So. Yeah, e sa di an trè enpòtan vre, e paske nou pa kab chwazi sa nou vle pou n ap poste, ou konprann? So, yon fwa fanatik yo poste, e yo kòmante, epi nou menm nou oblije tande a sa yo, a sa yo di, ou konprann? So, I demand you. E, that's it? Abòne. Ah, ok. Mete ti klòch la, epi n ap tounen ankò. Mimi avèk Yves pral rekòmanse poste 2 fwa pa semèn. So, rete branche. Ok, so rete branche, n ap tounen ankò avèk yon lòt videyo trè chofe. N ale wi.